Epi m ap kondwi, m ap voye vitès, m ap pase. Epi mwen genyen yon moun ki fè m pa de yon pòs. M di, oh, ki bagay sa a? Lè m gade, mwen wè se, ban m lage l byen wi, se Amnesty International. M ap pale de òganism ki gen pou wè avèk kesyon dwa moun. Tande byen wi. Eben, yo lage 10 000 alè. 1, Repiblik Dominikèn gentan pran yon premye sanksyon, ki se yo bloke sik rantre Etazini. Yo gen 30 jou pou yo reponn. Pran san nou byen tande sa m ap di a. Yo gen 30 jou pou yo reponn. Yo gen 30 jou. Yo akize yo de vyolasyon dwa moun, vyolasyon dwa moun, tande byen wi, vyolasyon dwa moun e abi, rasism nan sektè nan sektè agrikilti an, kote ke yo di gen anpil Ayisyen, ok, gen anpil Ayisyen k ap koupe kann, k ap travay, ok, k ap travay nan espas kote yo fè sik yo, eben, yo di ke moun sa yo tèlman ap konnen moman difisil, nan eta yo fè sik la, trètman ke yo ba yo, yo pa aksepte ke yo kontinye ekspòte sik vè Lèzetazini. M al gade yon kote ki se sou Z 101, ki se yon chanèl dominiken, ki se yon chanèl enfòmasyon. Lè m ale, mwen gade yon seri de kòmantè kote ke dominiken yo di si se pou depòtasyon, yo mèt kontinye fè depòtasyon, prezidan yo, yo kanpe dèyè prezidan yo. Tande byen sa m ap di wi. Yo kanpe dèyè prezidan yo pou yo kòmanse chèche lòt patenè komèsyal. Epi m di, a, apa m bon la. Apa m bon la. Wè si m te gen blan, m t ap fon ti mete blan pou nou. A, apa m bon. La m bon, la m bon la. Gon bagay yo pa konnen. Lè w se ti peyi, lè se ti peyi ou ye, gwo peyi ap fè koze. Etazini fè depòtasyon. Men se Etazini. E lè y ap fè depòtasyon, yo modere nan depòtasyon an. Tout referans dominiken yo, se depi y ap pale, yo di w konsa, ò wi, e sanble nou bliye jan yo te fè nou, yo te maltrete nou anba pon Texas la. Yo, gon gwo bout tonton pwoblèm nan dosye sa a. Gon gwo bout tonton pwoblèm. Yo vle konpare yo avèk Lèzetazini. E se la y ap fè grav erreur de leur vie. Y ap fè gwo bout tonton erè nan vi yo. Ou pa ka leve pou s on ti peyi tou piti, ekonomi w depann de lòt peyi, epi w ap fè gwo do, w ap pran pòz kòmsi ou chèf. Ou wè pou misye, tande, pa bliye, 3 novanm. Tande byen wi, 3 novanm. Volker Turk di Prezidan Luis Abinader fè yon kanpe nan depòtasyon an paske sa k ap fèt la li pa bon, Ayiti nan yon moman difisil, fòk yo ta fè yon ti kanpe, fason y ap fè l la l pa kòdjòm. E misye monte o kreno pou l te di, se yon deklarasyon iresponsab e ki pa gen plas li ditou. Eben, lè misye fin di sa, le 10 novanm ankò, Turk retounen l di misye menm ti bagay la, kòm li wè l pa tande. Eben sa se politik. Sa se politik Lèzetazini. Tande, pran san nou tande sa m pral di a la. Pou tout moun ranje kò nou paske e ba e bonm k ap tonbe la. Si nan 30 jou k ap vin la, nan 30 pwochen jou yo, Repiblik Dominikèn pa gen agiman sifizan pou konvenk Loni. Nou konn ki Loni? Menm wo komisè, misye te konprann pou l manke dega. N ap pale de Volker Turk. Si misye pa ka al konvenk dwa moun yo, si misye pa ka konvenk Amnesty International, tande byen wi, sèlman nan ane sa a la, Eta Repiblik Dominikèn ap pèdi 521 milyon dola ameriken. M pa, pa gen moun ki bat, depi w bat bounda w w ap jwenn. Depi w anmède kò w frè m, e, depi, wè depi w anmède kò w, depi w bat kò w, lavi a e konsa l ye. Mwen, chak jou m leve m di sa. Nou wè peyi Dayiti, se yon ti peyi. Men se yon gwo bout tonton peyi. Se yon ti peyi ki gen yon gwo non. Se yon peyi k ap soufri ki gen yon gwo non. Lè w leve, w ap fè sa w ap fè a, w ap ouvri kò w, w ap bat kò w, w ap deplwaye, san w pa teni kont de efè ke l pral genyen, eben, kwè m si w vle. Ou mèt kwè m si w vle, make sa. Repèkisyon an l ap boule. Eben, se sa a Prezidan Luis Abinader pral gen la. Misye non sèlman misye rive nan faz kote ke misye pral tonbe reponn kesyon dwa moun, paske pa bliye tout zak malonèt mesye migrasyon yo fè, y ap tonbe sou do misye. Zak rasis, y ap tonbe sou do misye. E pa bliye, e m kwè se lendi a ou madi a, non, yè lendi an la, yè lendi an, anbasad amerikèn sòti yon nòt kote ke yo fè konnen ke sitwayen, non, se pa madi a, se te samdi a, sitwayen ameriken ki nwa pa mete pye yo an Repiblik Dominikèn an rezon de desizyon ki pran e zak rasis k ap fèt an Repiblik Dominikèn sou moun ki nwa. Èske n tande koze?